Ti-Perfect t ap travay kòm jeran lakou, e Blondedy li menm kòm sèvant, nan menm kay la. Patwòn nan ki te gen yon fèt lakay li an, aprè fèt lan, li t ap bezwen èd mesyedam yo pou netwaye kay la pou li. Men jou an, Blondedy te gen konje. E l te rele Blondedy pou l vin travay. Hey, Blonde. Hello? Atestan ke l ap double kòb li ba li. Yes, listen, we just have this new contract and the couple just celebrated their first anniversary yesterday and they need their house clean. Oh, travay jodi an. Jodi an jou off mwen wi. Yes. Please, is there a way you can make it for me? I promise, I'll pay double. Oh, double? Blondedy te oblije vini. Patwòn nan sòti, li kite kay la nan men mesyedam yo. Lè l vini, pou l ka jwenn tout bagay clean. San pèdi tan, Blondedy desann l al jwenn D-Perfect. Yo pase yon bon ti moman ansanm. E yo bliye si se travay y ap travay. Yo antre anndan kay patwòn nan, presizeman nan chanm ni an. Sa yo bliye yo pa fè. Ata menm bijou ki vann byen chè, yo pran yo. Yo.